Jwa, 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 andedan kè mwen, andedan kè mwen, pou toujou. Bonjou, mwen salye nou dans le nom de Jésus. Jodi a, m vle pale ou de tristès e de jwa. M ap pran tristès la anvan. Tristès se zèv dyab lan. Kisa tristès la? Depi w gen tristès, ou gen la haine, ou gen la jalousie. Lè sa w ap sonje moun ki fè w du mal, lè sa w vle fè revanj. Zèv dyab lan se tristès li mete. Ou gen lajwa anndan kè w, tristès pa ka anvayi w. Menm lè yo pale w mal, mete souri sou lèv ou. Menm lè yo di w pap anyen, mete souri sou lèv ou. Paske w gen esperyans pa w se anlè l ye. Paske Jezi te mouri pou l te ba w lavi etènèl, ki vle di ou gen lajwa, lapè, lanmou. Jwa pa m, li pa depann ni mennaj, ni mari, ni fanmi, ni yon zanmi. Men jwa pa m, li soti nan Jezi. Paske Jezi p ap fè m desi. Lòm nan li menm li ka fè w desi, men Jezi p ap fè w desi. Ki vle di nenpòt obstak ki vini, dan m ap toujou deyò paske esperyans pa m se anlè. Frè m, sè m, menm si gen gwo van, gen tanpèt, li pa la pou tout tan, men li la pou yon ti tan. Retire tristès nan vizaj ou, mete lajwa. E wa di m kisa w jwenn. Paske solisyon se anlè l ye, sè m. Tristès, depi w kwè nan Bondye, w kwè nan Jezi, ou pa ka anvayi de tristès. Nenpòt sa k vini an, se lajwa ou mete, paske w konnen ou gen yon defansè. Babay, bizou bizou, ke Bondye beni nou. Tristès vient du diable. Tristès anba pye w ke l ye, paske ou gen yon mèt k ap veye sou ou, ki p ap kite w pran wont, ki rele Jezi de Nazarèt. Bizou.